hello, bonsoir, bonjou tout moun. Sa pral depann de a ki lè w ap gade videyo a. Videyo jodi a nou fè l pou nou kapab pale w de swen po, swen vizaj, swen cheve tou an menm tan. Se yon videyo ki p ap dire anpil tan, men ki pral prezante nou kèk pwodui ke mwen menm m itilize pou m kapab fè skin care mwen. Epi pran swen ti cheve mwen. So, si n ap gade sou chanèl mwen an, nou kapab wè ke mwen gen de videyo kote m gen cheve long, paske m te koupe cheve m, sa gen 2 ans de cela, ou 1 an et demi, je me rappelle pas. So, m te konn fè videyo lè cheve m, tout pwosesis ke m te pase pou m te kapab gen longè cheve ke m gen kounye a la. So yeah, jan m sot ap di l la, mwen pral mete kèk videyo pou nou kote ke mwen ale kay dèmatològ, paske m te gen kèk ti akne nan vizaj mwen. M te bezwen konnen kisa ki pwodui yo, kisa ki pèmèt ke m genyen yo. Men se sa pral depann de ki pwoblèm ke w genyen, yo pral preskri w sa yo te preskri m yo. Sa depann de pwoblèm ke w genyen, yo ka pa preskri nou menm bagay. Mwen gen la bagay ke m ap itilize pou demakiye. Demakiyè li rele. Epi li netwaye vizaj la ke ou ka pa menm bezwen rense l menm. Epi ou ka pase l sou je w, li p ap fè po je w anyen. Se pwodui sa, Garnier. Se yon demakiyè li ye. E li bon tou pou idrate po a. Apre sa mwen menm tou natirèlman m te konn itilize ti krèm sa, krèm Pond's. Li make Clarins B3. So, m te konn itilize l. Poukisa m pase glòs la nan tout bouch mwen konsa? M pa konnen, ok? Piga n veye glòs la m pase nan bouch mwen nan. Apre sa, dèmatològ la preskri mwen ankò pwotektè solè sa, ki bon lè w pral sòti epi solèy la cho, dèfwa li pa vrèman bon lè w ekspoze vizaj ou sou nan solèy la. So, li bon si w pral bò lanmè, epi ou pral mache, ou p ap gen linèt solè, epi chapo nan tèt ou, li t ap bon pou pase yon pwotektè nan vizaj ou. Mwen menm, yo te preskri m sa. M pa konnen si n ap ka wè non an byen. Se sa yo preskri m. Apre sa, mwen genyen lòt bagay ke yo preskri m toujou ke m poko achte. Se yon pwosesis. M ale nan dèmatològ la 3 fwa deja. M kwè se 10 fwa w sipoze ale pou swiv yon tretman pou pran peeling. Epi, oubyen ou ka pran l jiskaske w jwenn rezilta ke ou vle a. M panse se konsa. Si yo te byen esplike m bagay la, ya. Apre sa m gen pou cheve, m pral prezante nou yon lwil ke nou konnen, tout moun nou konnen l deja. Nou itilize l la. Nou itilize l lakay nou, lè timoun yo gen fyèv, lè timoun yo gen grip, tout bagay, granmoun mete l pou nou. So, m ap prezante nou lwil maskreti sa. Li make Black Castor Oil, li make an anglè paske li fèt Jamayik, li se pa sa k soti Ayiti a li ye non. Epi li pa fèt nan fason nou fè pa nou an. Mwen kwè li fèt cold pressed. M pa konnen mo a an kreyòl. M pa konnen kòman nou di sa an kreyòl. M ap chèche definisyon pou nou. E li bon pou yon pakèt bagay, timoun. Jan nou wè nou konn ap itilize l, granmoun konn ap itilize l lontan pou yon pakèt bagay pou nou an, se konsa. E pa sèl nou menm ki itilize l. So, lwil maskreti gon pakèt enpòtans ke nou pa t konnen, ok? So, ya, mwen itilize l nan cheve mwen. Mwen gen boutèy sa ke m te gentan ap itilize ki prèske fini, epi m gentan gon lòt ke m pran pou m ka itilize. E mwen vann yo tou si toutfwa nou ta bezwen, ok? Mwen mete nan sousi, nou kanmenm gen gran sousi, m mete nan cheve, m mete nan cheve pitit mwen. Apre sa, kisa m itilize pou cheve m ankò? M itilize lwil kokoye. Lwil kokoye, m pa ka manke lwil kokoye. Sa se lwil zaboka. Lwil kokoye, m pa ka manke lwil kokoye. Ok? Epi se extra vierge, ok? Paske m pa achte, nou souvan fè yo lakay la tou, m pa souvan achte lwil kokoye nan lari paske m vle pou l vyèj. Pou l pa melanje avèk lòt bagay. Lwil zaboka. Lwil zaboka, m pa ka manke lwil zaboka, sa m ta pral di talè a. Lwil zaboka, timoun, gen yon pakèt benefis, ok? Li gen yon pakèt bagay li fè pou cheve a. So, nou ka wè cheve m yon ti jan swa, paske m te mete yon krèm defrizant. Yon krèm defrizant ki pa pèmanant non, paske li pa cho, men ki pèmèt ou gen cheve w nòmal pou penyen, ok? Se pa pou lage sou do non. So, yeah. Se pwodwi sa yo ke mwen menm mwen itilize pou vizaj mwen ansanm avèk cheve m, paske m jwenn anpil kesyon lè m al nan dèmatològ pou vizaj mwen, m toujou poste ti videyo. Nou ka wè, si m mete yon avan e aprè, m pral mete yon avan e aprè pou nou. N ap wè kòman eta vizaj mwen te ye. Ti dam nan fè mirak nan figi m, ok? So, tout ti bagay yo kòmanse ale. Se an 2024 nou ye, so n ap pran swen kò a, n ap pran swen tout sa n ka pran swen. Se te tout pou ojodi. Mwen swete ke nou renmen videyo a, nou pataje l avèk zanmi nou, fanmi nou. Yon moun ki bezwen kèk pwodui, yo kapab kontakte mwen, ekri nan kòmantè la ki bagay ke yo bezwen, epi fè m konnen, si nou gen kèk kesyon tou nou ka poze. Chèche yon dèmatològ ki tou pre nou, si nou gen pwoblèm po, epi konsilte pou nou kapab konnen kisa nou gen, kisa k pwodui ti bouton yo. Paske Bye bye tout moun, mèsi dèske w te gade videyo a, kite yon thumbs up pou mwen epi yon kòmantè pou di m kisa nou panse de videyo a, ok? Mèsi, bye bye.